Èske w konnen pèsonaj Labib yo byen? Jezikri. Kiyès Jezikri ye? Jezi soti nan mo ebre Yeshua oubyen Yehoshua ki sinifi Dieu sauve. An grèk, yo tradui l pa Iesous. E jeneralman, yo ajoute tit li, Christos, Iesous Christos. Christos sinifi wen, O I N T. Kat evanjil yo, Sen Matye, Sen Mak, Sen Lik, Sen Jan, pale nou de Jezikri. Nou genyen de zotè laten di dezyèm syèk, kòm Plin, Tasit, Suetone, ki fè alizyon a Jezikri. Nou gen de otè ki gen de revelasyon mistik, de mistik ke Bondye ba yo sèten revelasyon ki ba nou bokou detay sur Jezikri, kòm Catherine Emmerich, Maria Valtorta e Maria d'Agreda, Françoise Roumaine et tant d'autres. Jezi fèt a Betleyèm, an Jide, au temps de l'empereur César Auguste, au temps du roi Hérode le Grand, en l'année 6 avant notre ère. Manman Jezi te rele Mari, Myriam, pitit Àn e Jwachen. Papa adoptif li te rele Jozèf, de la tribu de David. Nou pa konnen gran choz sur la vie cachée de Jésus, sur l'enfance de Jésus, apa sa Sen Lik e Sen Matye di nou, epi revelasyon de la mystique allemande Catherine Emmerich. Kouwè tout ti jwif, apre 8 jou apre nesans Jezi, yo pratike la circoncision, l'ablation du prépuce de l'enfant ki te make yon timoun li fè pati de la race d'Israël. Answit, yo prezante l au temple de Jérusalem, kote nou wè le vieillard Siméon akeyi l e predi manman l ke gon grèv de doulè k ap transpèse kè l. Apre, toutswit, la Sainte Famille, yo oblije, avèk ti Jezi, yo oblije al an egzil an Ejip pou wa Ewòd le Gran pa te tiye ti bebe a. Nou retwouve Jezi a laj de 12 an o tanp de Jerizalèm, kote Jwif yo te gen yon gwo pèlerinaj yo fè a lokazyon de la fèt de Pak e la fèt dè tant osi, la fèt dè Soukòt e la fèt de la Pannkot. E nou retwouve Jezi a 12 an pami lè doktè de la lwa. E apre Jozèf epi Miryam, Mari, manman l, yo tounen avèk li a Nazarèt, dans le nord de la Galilée, kote Jezi grandi an sajès, an entelijans, an sentete, e kote li te soumèt tèt li devan paran l yo. Vè lèzane 27, 28, Jezi kòmanse ministè piblik li. Apre ke Jan Batis, son kouzen, pitit Elizabèt, batize l dans le fleuve Jourdain. Toutswit apre batèm lan, Jezi al nan dezè de Jide pandan 40 jou, dyab la t ap tante l. Men li fè dyab la fè bèk atè. Epi Jezi kòmanse rasanble lè disip. Premye disip Jezi yo, se te disip Jan Batis yo te ye. Pami disip yo, l pral fòme 12 apot, men Jezi te gen lòt disip tou, gason kou e fi, men ki pa t fè pati dèzapot. Te gen yon seri ekip de medam ki t ap swiv li depi Lagalile e yo konn mete sa yo gen o sèvis de Jezi. Pandan 3 zan, 3 zan edmi pral dire ministè Jezi, sitou otou du lac de Tibériade, dans le nord, nan la Galile. Jezi pral preche anpil. Li gen le sermon sur la montagne, Jezi pral preche sur l'amour du prochain, sur le pardon, sur la colère, sur la vengeance, sur le sermon. E Jezi itilize yon langaj trè senp, yon langaj imaje pou l pale ak pèp la. Yo rele les paraboles. Apa de ansènman ke Jezi te konn bay, Jezi te fè anpil mirak. Li fè de mirak sou lanati, li mache sou lanmè, li kalme van avèk tanpèt, li miltipliye lè pen e lè pwason a tagba pou bay dè milye de moun manje. Jezi fè anpil gerizon tou. Moun ki soud, moun ki bèbè, moun ki avèg, Jezi geri yo. E Jezi fè anpil egzòsis. Moun ki gen dyab nan tèt yo, avèk yon sèl pawòl, Jezi mete dyab la deyò. Jezi te gen anpil popilarite, te gen anpil moun ki t ap suiv li, e sa te pwovoke jalouzi chèf de lepòk, lè gran prèt, lè sadiseyen, lè farizyen. E otorite politik yo tou te gen enpe pè, yo te gen pè Jezi tou. E c'est ainsi que le 14 Nizan, le 6 avril de l'année 30, yon jedi sen, au Cénacle, à Jérusalem, Jezi pral enstitiye le sacrement de l'Eucharistie, le sacrement de l'ordre, e li pral lave pye apot yo. Se ensi ke youn nan disip li yo, rele Jida Iskaryòt, poutèt 30 pyès dajan, pral trayi Jezi. Pandan Jezi te an priyè, jedi swa, le 13 Nizan, au jardin de Gethsémani, sur le mont des Oliviers, Jida vin avèk yon pakèt sòlda ke gran prèt yo te voye, epi li trayi Jezi avèk yon beze. Menm jou swa sa a, Jezi parèt devan lè manm di Gran Sanedren de Jerizalèm, kote yo fè l yon pwosè relijye, yo kondane l pou blasfèm, paske se moun li ye, li konpòte l nan pawòl li, nan aksyon l, kòmsi se Bondye li ye. Men kòm prèt yo pa t gen pouvwa pou egzekite santans la, y al devan gouvènè women an, Pons Pilat, kote gen yon dezyèm pwosè, yon pwosè politik, yo kondane Jezi paske yo di li di li se wa Jwif yo. Yo kondane l a la krisifiksyon le 7 avril de lane 30. Jezi pral krisifye sur le mont Golgotha, abandone pratikman prèske de tous, sof Sen Jan avèk manman l, Mari Madlèn e kèlke lafam ki te la. Yo krisifye li a 3 zè de laprèmidi. Jezi mouri. De bon zanmi l, an kachèt, Nikodèm, Jozèf Darimati, yo pran kadav Jezi, yo antere l nan yon tonbo. E pandansetan, nanm Jezi desann sa yo rele dans le Sheol, dans les enfers, ENFERS, kote tous les saints, les justes de l'Ancien Testament te la an atandan ke Jezi te mouri leve pou te antre nan syèl. 3 jou apre, Jezi leve byen vivan. C'est la résurrection. E li fè des apparitions pandan près de 40 jours a apot li yo ki te reyini nan Senak la, aux disciples d'Emmaüs, aux saintes femmes. E apre, Jezi monte nan syèl à partir du mont des Oliviers e li bay disip li yo misyon pou ale preche bon nouvèl la toupatou dans le monde. E se sa disip yo fè, y al preche toupatou, toudabò a Jérusalem, answit an Galile e a Wòm, un peu partout. Donk, le christianisme était né. Nou kwè ke Jezi se Bondye, li se moun, vrè Dye, vrè òm. Nou kwè ke Jezi se la dezyèm pèsòn de la Sainte Trinité ki fè li moun pou l sove nou. E nou kwè ke Jezi se le Mesi anonse par les prophètes. Tit Christos la, Jésus-Christ, Christos, wen, siyifi Mesi. Se la tradiksyon de lebre Mashiach, ki siyifi Mesi. Donk Jezi pou nou, se Sovè, se Redanmtè, li chita adwat Papa a, li te leve byen vivan, e Jezi gen pou retounen a la fen di mond, se sa yo rele laparouzi, pou jije ni moun ki mouri, ni moun ki vivan. Nou kwè ke Jezi byen vivan pami nou, e li gen yon prezans patikilyè dan le sakreman de Lekaristi, espesyalman nan Sen Sakreman, e sa Jezi te konn fè lè l te mache sou latè, li kapab fè l ankò jodi a. Donk Jezi se Sovè nou, Jezi se Redanmtè nou, Jezi se gran frè nou, Jezi se bon zanmi nou, Jezi ale nan syèl la prepare yon plas pou nou e l ap tann nou. E kèlkeswa sa nou ta bezwen, tan sou le plan materyèl ke sou le plan espirityèl, ebyen, si nou pale avèk Jezi, l ap koute nou e l ap reponn lapriyè pou nou. Nou konnen se sèl Jezi ki kapab sove nou. Se sèl non Jezi ki kapab sove nou. Se poutèt sa, nou menm kretyen, nou toujou ap fè lwanj a konpliman pou Jezi, n ap toujou di, Béni soit le nom de Jésus, loué soit le nom de Jésus, glorifié soit le nom de Jésus, adoré soit le nom de Jésus. Viv Jezi, amèn, alelouya.